Eske revoke gari koni, remplase l pa yon lot, se sa ki pral fe situasyon an chanje, mm -hmm. mabdou l non. lot. Leson gren moun kite la nou tapre lan mwe, nou pa kapab avel, kou nya, e la ou vinge nef prezid an chak ap batay pou satisfe tet yo, ansama vek klan yo, Se lè sa pral gen grangou, se lè sa pral gen mizè, se lè sa pral gen korüpsyon, se lè sa pral gen gany pep haïsye. Apre asasina Jovenel, koumbye fwa gaz la montè? Rapplon ki kalite manifestasyon ke te fèt nan peyi d'Haïti, akon Jovenel Moïse te pran disposisyon pou metè nef gout sou gaz la? Peyi boule, peyi lok, peyi krasè. Apre asasina jovenel, ouvri bouch ou pe pa isye dim ki kantite kob yon mette sou an galon gaz. <tipulets> Me chèr kompatriyot, komprende biyen sa ma pe eksplike ou la. Jovenel Moïse te eksplike nou avan l'assasine. Transisyon nan peyi da iti page l'ot rezilta. Se plis korupsyon. An rezume nou kapap di, transisyon egal ansam avek pak de korupsyon paske se la tout kontra malaksyon pase. Jounen jodi ya, mwen men map kle ansam avan ou. Map kle ansam avek ou. Mwenm ta reme, mwenm vle pou gari koni demisyoni. Kle. Mwenm vle pou yo revoke gari koni si toutfwa li pata vle demisyoni. Pase se konsey prezidansyen la ki te mette lo kle sou sa. E yo te vode. Me konya la, freze se bieneme, eske revoke gari koni, remplase l pa yon lote, Se sa ki pral fè situasyon an chanje, m ap djou non. Li pap chanje. Sa ki fè m kajou li pap chanje, ge de rezon pou sa. Se pa paske m pesimis non, me se paske depi lem fèt nan peyi da iti, mwen toujou jwen politisyen nou yo ap itilize yon sel formil, e yo toujou bay mèm reziltar. Anou pou ekzamp ki bie sep. Raple ou pou ki sa, ekip politisyen sa yo, ki nan konsey presidansyel jounen jodi ya, yo tap manifeste konti Jovenel Moïse. E mwen mwen pe pa isye, lèm tap gade model manifestasyon kap fet, sa kap pale nan radyo, 24 sou 24 nan zorey populasyon an, sa kap di nan tout baz, tout koto pase yo ap jwe domino, mte ari fe kompran. Voye Jovenel Moïse ale, pa gen problem. Ape gen yon ti lape pou yon ti kalten, tout moun apre komanse ansem avèk aktivite yo, men pa panse bagay la pral amelyore, ebyen, apre yon mwa, de mwa, tro mwa, li pral zis fwa pi difisil, paske mnen ki ta bata yo met ansem pou yo manje yon moun, paske yo jus vle rentre nan l'etat, pou al fe ki sa se pou al deche pye. Leson gren moun ki te lan ou tapre lan mwen nou pa kapab avèl, Kounya, e la ou vin gen nef prezident chak ap batay pou satisfet tet yo ansama vek klan yo, se les ap pral gen krango, se les ap pral gen mize, se les ap pral gen korupsyon, se les ap pral gen gany pep aisyen, paske tout moun soaf son pote bourre, son konkouvo le kap fet. Dezyem bagay mwen te di, opozisyon an ap koutan le ouwe jovenel Moïse tombe. Yo ap vole an le, paske tout sa ki te nan lide yo, se akapare pou vwa pou deche pye peyi ya. Refleksyon sa yo freze se mwen eme mwen tap fe yo an 2020. Map kle ansan ma vwo. San 2020 mwen tap fe model refleksyon sa yo. E jounen jodi ya kat lan epita, kris bou lit mwen. Sevo mpa bom mwoti, lide mpa bom mwoti, yo tombe da plon freze se. Sak fèm te kapab fèm mod refleksyon sa yo, se parse ke, debi lem leve, mjouen sou sel formil yo ap itilize. Formil la pe pa isye se ki sa, jodi ya nan lvote, deme si dieve nou manifeste, apre deme nou krasè, lot jou kap vinyan nou brise, apre sa nou voye ale, epi nou tombe nan transisyon. Mem bagay lak toujou fèt freze se. Pa jom ganye, Se rye ki regli. E sak fem di nou yer, yeah, sistem nan toujou itilize yon sel gren fomil ki pou bali mem rezin ta. Me jounen jan di apè pa isye son lot realite. E mbral ge chans eksplike ou sak fem di ou son lot realite. Paske Haiti negyote konen avèk arive jovenel Moïse. Pa wal ke l tap pale, chanje vibe la nan men yo. Paske kama yo kon fel, a chak fwa yo fin gangsterize peyi, voye prezident ale, yo toujou jwenn yon fos etranje pou klin Haiti pou yo. An 2020, mte fe gre yon refleksyon sa toupe pa isyen. Le yo fin voye jovenel Moïse Ale, boujwa yo pral pi kontan. Yo pral exije opozisyon an, renouvle tout kontra ki anule. E efektiveman, se sa ki fet anul. Li dem pa trompim. Paske pou ki sa yo tap batay, frezi sa, se akos Jovenel Moïse, koupe koutra malachyong, yo te siyon saman vek l'Etat, kote yo te konekte yo tap, tete te 24 sou 24 yo tap vorle ya, Jovenel di l'pa posib. Ebyè kounya la, mounoutan dek inan oposisyon politik la, yo pral finanse yo, pou krasè, pou brisé, pou fè des od, jisk aske yo asasine prezident. Sim investi nan ou lopran pouvwa, fò satisfè bezwen, fò res siye kontra mnabamwen, fò mjwen kob, e pa solman siye kontra. Prezident ki sot pase a te koupe anon, wap gen pou siye divers lot ankon. E fre se sè bieneme, si yo prezident pase li felpe di, yo kantite la jan, Eh bien, l'autre gouvernement qui est venu, il va récupérer tout comme ça. On ne prend par exemple la question gaz là. C'est ce que nous fait, 42 millions de dollars chaque mois dans le gaz là, oui. Parce que le pays d'Haïti, par moi, voulait 42 millions de gallons gaz. OK Jovenel Moïse, tu contrôlé. Apre asasina jovenel, kombye fwa gaz la monte? Rapplon ki kalite manifestasyon ki te fet nan peyi da iti, akon jovenel Moïse te pren disposisyon pou mette nef gout sou gaz la. Peyi boule, peyi lok, peyi krasi. Apre asasina jovenel, ouvri bouch ou pe pa isye, dim ki kantite kob yo mette sou galon gaz. Galon gaz la augmente de 128%. Pendant que Jovenel Moïse était là, on t'as pas acheté. Combien de copes Il pas arrivé 250 goûts OK Il y a des gens qui ne comprennent qui quantité de 250 goudes 100 dollars 50 dollars ici. Combien expliquer? Il n'est pas arrivé tout comme ça. C'est 45 dollars le tevan. Gallon gaz là. OK C'est comme ça. Il t'écoute où Apre asasina Jovenel Moïse, jounen jodi yo bezwe 150 dola. 150 dola pou achete galon gaz. 750 goud, me chèr compatriot. E gè de kote, freze se bien eme, se jiska 1000 goud ou bien 200 dola, ou ap achete galon gaz la. E jounen jodi Alvin pichè toujou. A koz, gang ki kontrole preske tout wout nasyonal yo, Lo tan de tre legaz lap pase, go kantite la ajan pou yo bay gang nan. Sa vin feke, lel rive nan pop anpo vese lan, priya vin varye, sou pase set bas gang. Ebyen, kantite kob lap von nan Port-au-Prince, se pa menm kantite kob sa lap von nan Semak. Kantite kob lap von nan Port-au-Prince, se pa menm kantite, kantite kob sa lap von nan Sud. Pase pou l'sot si patopres, pou l'travesse pou l'rentre nan departement sud, frase sou a bien eme, li pase divers pospeyaj. Pou l'rive nan sud-est, tout l'pral koute plis kob toujou. Mem si l'Etat zou li fikse l'tel kob, men l'pase jam respekte, pase gang yotou, yotak se moun sayou. Kopran mye? Ebyen, eh ne kite kon ap fe 42 milyon, apre asasina Jovenel Moïse pe pa isye, Ariel Henri Montegas la de fwa. Se 96 milyon dola ou yo vin ap fe non mwa, sou Jovenel, li te 42 milyon, oui pe pa isye, rappele ou, li te 42 milyon sou Jovenel. apre asasina prezidant ou tap manifeste kont la vichè kont le sekurite gaz la vin augmente de 128% e mye kounya la neg 42 mil yo vin pase a 96 milyon dola e pabliye an sab de pospeyaj gang yo mette sou wout yo pep aisyen le yo remase kob Se mèm nèk sa yo, mafya sa yo kap fè kop nan gaz. Pase l'Etat Haitien, pa do jovenel mo yiste la, li te pren kontrol gaz la. Depi plis pase 50 an, l'Etat pat gen kontrol kantite gaz ki rentre nan peyi ya, fason nèk yo ap fè mache nouè. De fwa kon nge gaz nan pomp. Ou tè ne? Kon nge gaz nan pomp sil voup lè. Ou kon sa yo fè? Prezident pren de desisyon. Ki pa bon pou yo, qui n'est pas bon pour l'autre pareil, ils sont dans l'autre secteur. Ils yo courent un seul bris, ils disent pas qu'il y a gaz. Et puis, manifestation a fait. gaz là viendra... Ils yo ont créé, ils ont raté gaz artificiel. Rapidement, l'État ici, même pral le dégager, courir chercher, faire bateau vini, pour venir avec gaz. Quand il y a là, les bateaux vini, pas d'espace pour mettre gaz. Tout le côté, il la gaz. pompe y gaz. Quand il y a Chak jou bato sa fe rete bolan me a, l'Etat Haitien ap peye kobbou li. Si l fè 30 jou bolan me a, yon fè 30 jou a yon ap peye. E ki yes kap fè defisi l'Etat Haitien? Chovnel Moizil pa ka nan tente kon sa? Ebyen freze se biene me, imediatman yon arive ge kontrol gaz la. Konya la sak pase. Kan ti te magouy neg yo te kon ap fè yo pa ka fè yo di neg sa, fòk nou tou yel. Awi se kon sa bagè la fèt nan peyi da iti yo. Yo kreyon rate atifisyel, ge gaz pou yo fòk on pren bagè gaz. Ebi, bato vi nan sa magaz, jou ap pase, bato pa ka dechaje l pa ka retoun avèl. Fòk pe ou pa ka pape eno. Eme kounya la, ap se a nan moun da ki yesye, nan moun da leta a isye. Fon ljwen l ajan pou la peye toutan, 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 jiska skè peyi ya deblokè, gaz ki tenan pomp yo vèn, ebi pou debarase batowa pou l ka ale pep aisyen. Se kon sa neg yo menen politik la nan peyi da iti, le yo senti prezident ap fon bagay ki pa bon pou yo. E nou selman sa tou. Yo men man kon, de fwa yo kon achte gaz la kredi nan men l etat. Ils ont acheté le pour 15 jours, crédit. Ils n'ont pas payé l'État. Ils ont fait des manifestations dans le pays d'Haïti. Ils ont payé les politiciens, les gens dans le quartier populaire, ils ont payé les gens pour dire qu'ils n'allaient pas faire nouveau président. Parce que c'est la meilleure Quand nous. y a la fraise et sœurs bien aimé ils ont fait un mois, ils ont fait deux mois, ils ont fait trois mois, ils n'ont jamais payé l'État comme ça. Après ça, c'est eux-mêmes encore qui ont payé des économistes, qui viennent à la radio, à la télévision, qui montrent... Koman rezèv bank sentral bèse? Mè fò konè sè l'ajans a o te pre, yo ta l'achete gaz la. Ou d'ou e kob la depi 3 moun pa jambè? E pi lot mè ma, ma chèn radio, fè palan pil pou, mè gade koman rezèv bank sentral bèse? Yo ap moutou, se gro ekonomis, se chif chif pip pip, milyon milyon, e te diske patrou yo kvo e wè. Depi apre asasina jovnel Moïse, fason nou te kon wè, e, e, on se ridè ekonomis api, Ki men nan televizyon nan radyo jan mwayo ankon pa chan mwayo nou? Yo pa touche ankon, yo pa soupe wal, yo pa vin charabia ankon. Yo pa vin ekspliko koman l'ajan fè ap monte, koman l'ajan fè ap desen. Yo pa vin ekspliko koman gaz la fè ap rakon sa. Yo pa vin ekspliko koman fè l'ajan Amerike ap bese pi manje ap chè kon sa. Tout moun pe pa se yo a zo yo nan boucho pe pa isye kalejou. Ebyen eh nan men la ne sa fre se sa. gen lote refleksyon ke m tap fe. E, katriyam refleksyon an sete ki sa, imediatman prezident sa pa la, pabliye, gampil moun ki tap manifestè, Gapil jen ki pral chèche wè e koman yo ka lage pye yo, kite pe ya, jwen viza, etc. sa te nan manifestasyon. Se konsa sa toujou fèt. Jodi am te nan manifestasyon, imediatman ekipman ou pouvo am dete de mta batay pou peyi, pou peyi, pou peyi konsa. Se rete re e yo rete yo patande, mnjè non bous, mnjè non viza, mnjè lage pye, mnjè kite pe ya. Anpil mnouta de te nan manifestasyon, krasè, brise, lakay yo, e mi rekompans lan, fransè sè bienemè, se, bien se fè yo jwen yo viza, apre la batay, epi yo lage pie yo. Epi peyi da iti toujou rete, mem jan, men se pa ton bagay serye ki tap regle, son mouman tap pase nan la ria. E freze -se, se, map kli ansan ma vor, mte di, imediatman chou vene el fin mouri, yop degaje yo, fon eleksyon bou yivide, pou kapab regenere tet yo. Men malerezman, apati de 2021, Bagay yo pral chanje. Bagay yo telman chanje pe pa isye, jodi am vinrive, map kompran, neg sa yo ki la la difisil e imposib pou fe eleksyon. E si yo tarive fel, set fevriye 2026, mwen wè goun prezidant ka pason echap de la doat ver la goch. Ok pe pa isye? Ka prete seman devan juj Pou di, li se prezidant Haïti, li pral dirije peyi ya pou kantite tan ki nan konstitisyon, kom etan donen nou pou oh, konen koman sa pral fèt, paske yo kèsyon referandom, fò l fèt, fò peyi ya go l ot konstitisyon, nou klè sou sa, ok? Mwen mèm, si mwen sa fèt, map di mesye yo padon, map metan jenou mwande yo eksküz pou sa mwen de di ya. Men jusqu'a prezant, map suiv. Men, freze so bien eme, nan epak nou tap fè refleksyon sa yo, map kle ansan makou, mwen te di, sak pral pase nan peyi da iti, se yon tranjisyon manche long. E jovenel Moise te di, se denye tranjisyon kap fèt nan peyi ya. Li te di denye tranjisyon, freze so bien eme, li gen plizye sens. Ki te m'ekspliko. Pabliye, a chak fwa yon prezidant elu fin monte, Nèk yo aranje yo, yo senti prezidant fè tròp tan, fè yo getan jwen yon tranzisyon, yo pa kakenbe. Lang yo getan trenate, yo pa chache travay pou yo fè, se nan l'Etat pou yo vole, yo di fòk prezidant sa ale pou nou kapap jwen yon tranzisyon pou nou vole. Jovenel Moïse, sè te entreprenè. Gon fason pou biznis ou avanse, gè de diskou pou gèye. Gon fason pou aranje ou. pou kapap fè biznis ou an pou kontre kare lot la. Jovenel Moïse m kapap di, pi gro manifestasyon nan jenerasyon pam nan, se li konen lan peyi da iti. M ap kle an san ma vò. Me chè akou patriyot, chak sa neg yo vi nan san ma klip ou jete jovenel, mi se jwen de mwayen le soti tet li. E chuskas ke negyo pral rive nou ka fuyo di ket, misye pap tombe s'assasine pou n'assasine l. E evalye bon plan santi pou pou, alye don kato, alye kidnapè André Michel nen el kasi. Apre asasine a Jovenel Moïse, misye ki soti nan menm departement ak Jovenel, li pral explike sa. Negyo vinansama vek peyi lok, Si jovenel pa tombe jodi, l ap tombe demen. Si l pa tombe demen, l ap tombe apre demen, yo ap kontinye peze. Et tak yo ap peze meche akou patriyot, yo ap cheche renfose. Pabliye, si mte ba wakou dan, mwa wap fe rezistans, map met plis fos. Wap reziste, map met plis fos. Wap reziste toujou, map met plis fos. Tout an jovenel tan jovenel ap pase tan, la preziste ansama vek mesye yo, paske se vre, padan ane 86 pou rive, 2016-2017, Jovenel Moïse pat nan palman, non selman sa tou l pat minis, men kan men, li fet nan peryode, du vali ete la. Ou kompren? Li fet nan peryode, du vali ete la. Dok nan san sa, la psuiv politik nan peyi d'Haïti, le preval te prezidal konen, les Aristides prennent le Aristide pre premier coup d'État les Aristides prennent le deuxième pre coup d'État de ça veut dire qu'ils suivent les politiciens, ils connaissent mes chers compatriotes Eh bien lui-même dit pas que quelqu'un qui a fait paix m'a continué à avancer et tout autant monsieur a fait résistance, c'est tout autant opposition a devenu plus violente et Jovenel Moïse lui-même lui a dit si c'est sous-fiel pou pour nous passer pour réformer en fait l'a fait Si se kraze nap kraze peyi anou met tou kraze le sou mwen, gede kote mri ve mbap fe bak. Gon koulev set tèt kap sou se peyi. Nèk kap touche 12 milyon chak mwa nan blaka wout plus limete, li mette direk TADH e, li 8 milyon fe 20 milyon chak mwa, li di bagay kon sa pa ka kontinye fet. Nèk ki siye kontra ansan avèk l'Etat pou fe wout, gede kote se 1.5 milyon dola. Gécote, c'est 3 millions de dollars pour faire kilomètres route dans le pays d'Haïti. Et tandis que là, en République dominicaine, qui a à grands pas, combien de kilomètres de route faites li pas dépassé 200 000 dollars américains. Dans le pays d'Haïti, combien de kom li de oui 1.5 million de dollars. Pour 1 km route, l'eau maintenant dans la route. Diamants diamant mise là-dedans. Pas la vente, pe païsien, Emerald, ils met à terre. ala trakab ou la vi kaite. Ebyen, sa yo freze sebyen eme, le wata ke enteren moun yo, yo ap manjon yo pap ki to pase. Jovenel mo, iz ap ekslike lel fek prezident. Plis pase, de san materyel loul etat, nan tout dis departement pe ya, yo fe pati de koumpayi prive. Le jovenel al gade, Comment vous fait acheter le matériel yo, Et demandé pour retourner tout, frères et sœurs bien-aimés. Dans l'espace de semaine, vous portez le matériel Vous nous commencez nou Vous voulez acheter du caoutchouc Le caoutchouc coûte plus de 1 million de dollars pour le mettre en bas matériel. Le sac là déjà. Là, le prenez dans compagnie privée. Nèk yo nan peyi da Haiti tan dembyen pou Haiti ap mache ya. Se pa leta nou ki suppose ap travay. Se yo mèm ki suppose ge kes leta nan men yo. Se yo mèm ki suppose ge materyel leta nan men yo pou ap bay populasyon an servis. Pou populasyon an ap peye yo. Pou yo ap fe wout ak materyel leta nan kompa yi prive yo pandè yo ge kontra ak leta. Kompran m konplo awi, kompran m koripsyon an ap pe payisyen. Mwen volè materyèl l'Etat, mwen fè kompa yi brivé mwen, apre sa mbezwe sinye kontra ak mèm l'Etat sa ankon. Mèm jansama vek yuri. Poul palo de prodiksyon nasyonal la, se pa moun la tibonit, non? Ki pou plante? Ki ge akse ansama vek teyo pou yo ale kote yon vle nan mou mwen yon vle ou pou yo fek kantite di yuri yon vle, non? Non. Se li mèm selman pou ap prodwi pou lrele tek li prodiksyon nasyonal. Mais il faut que les gens de la Tibonite un grand goût. Il faut mettre 4 colis de la Tibonite pour qu'ils ne puissent pas planter la terre. ils colis parent ensemble avec 15-15, 6 petites poulettes pour les pions, de régime bananes pour que les gens département continuent à prendre comme bon dieu. Et tandis que chaque citoyen dans département est capable de gagner 10 fois sa la N'est-ce pas le changement C'est lui-même celui qui a changé pour qu'il soit toujours été bon dieu pour l'autre mais le pas bataille pour condition la vie chaque haïtien amélioré. l'autre latéral avocat peuple bonne nouvelle li qui est défendre tout autant tandel avocat peuple c'est pour satisfaire besoin ensemble avec la famille mais c'est pas pour défendre ça qui quartier populaire ça qui est mal yo. L'autre là, la, la bataille pour peuple, c'est pour que soit capable de rentrer dans transition, à nos boîtes l'État, pour l'alvoler, pour le satisfaire tête Et, et immédiatement, le satisfaire tête depuis que c'est manifesté, senti wap emmerdel la dans monde pour l'éliminer. que les frères et sœurs bien-aimés. Comprenez, vous là. Il a joué, il a joué, il ce n'est pas pour tout haïtien haïtiens ce qu'il est. Il a besoin de seulement pour lui. Mais ce n'est pas pour tout haïtien La palais des changements, changements, il voulait dans l'État pour la voler, pour la dépenser comme là, dans les hauteurs de Pétionville. Mais ce n'est pas pour monde qui, dans la saline, capable sortir sort, dans le moment où il chambre pour dormir, pour ne pas vivre, même quand il a encore. Ce n'est pas ça la réfléchir, mais c'est Mési pour lui-même, la lèse immédiatement à l'aise, depuis ces mouns, ils ont pris des pais et pays, c'est si ont pris là, c'est balle pour le foutu. Même je vous le joun dis, e a vu plus, ok, il y a plus grand goût avec la vie chère. Et puis, n'est-ce arrangé qu'ils pendant qu'ils ont fait litige pour pouvoir, ils ont mis, ils ont Damoclès qui s'est e, décrété de, de, état d'urgence, ok. État d'urgence, ils ont tout nous épé Damoclès sous tête population, ils n'ont pas qu'à manifester. Sa ve di mre mi malèz ki teme lèman sa ma vò. Wap vin derenje m nan alèzman, wap vin manifeste, map foutou gaz nan deyon, map tiro, map elimino, map lage gang deyon, pasko supose rete nan trou la, pou mou ripè, ki teme batay pou pouvoa. Se panye yo ap regle pou yo. Kopran biye, frazi, se bie nimi. Donk, pou nou avose, e bie koun ya la, reso ki fèm di ou, li difisil pou neg yo chanje, pep aisyen, li difisil pou eleksyon fèt, raple ou yo te met ansam pou tou ye prezident, yon kon lot. E tout an tan, Jovenel Moïse tap fè rezistans, se tout an tan, neg yo tap miltip liye mouvman yo, paske ou soti nan kesyon Petro Karibè, wal toube nan manifestasyon Machelon, kesyon gaz, Soti nan kesyon gaz, ou al tobe nan kesyon masak la salin, tout sa freze se, se bien eme se pou arrive, retire Jovenel Moïse nan tet pe ya, Jovenel Moïse ap fe rezistans piret doujou. Yo di ket, misye gélé, pap desan. Anvan la mò kite la polis, fantom 619 pral kreye pou bay de zon. Me rapole ou koman fantom 619 la te komanse? Se ton kesyon de SPNH, Sindikat an dan la polis, kap manifeste, la polis deyo yo ap manifeste, tikat, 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 ok, yo aranje yo yo bayo tikat. Nou pa ge kay, nou pa ge kay, nou pa ge kay, Jovenel Moïse, ansem avèk res gouvenman, aranjel, fe apel dof, etc., yo vini ansem avèk projek konstrutisyon kay pou polisye yo. Bom nouvel konstruksyon sa, baz de ge ta fet la. Palavem. Ebi, fraze sa, bien eme, negyo ge ta kopren kondisyon lavi, polisi yo prale chanje, ge de kote yo pa pretan ko pou yon an koripsyon, ebi, yon nan, nan gro-gro enjenya ki te soti nan peyi Kanada, tout la set jouni ap fel desan nan bala vil nan kesyon BRH, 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 yo set op li yo balon lo katouche yo vide bal sou misye soti nan prit cheve riven nan tet zantey. Yo krible misye baka tou shiotou yel. La ple yo. Le negyo fin fè sa tout, se pou arrive a asasina jovenel ou, koun ya la, ou pral tombe nou epok, kote ke operasyon pral fèt nan vilaj de Diyo. Operasyon al fèt nan vilaj de Diyo, operasyon an gaspye. Mais toute opération à gaspiller, son série de policiers dans la police nationale qui, pas Fantôme 509, okay? en même temps tout qui est ensemble avec des politiciens, pas oublier, pour Fantôme 509, tu es monté, ou gagné ancien magistrat, porte trop président, Yuri vous qui était là-dedans, Rappelez où il arrêté un soldat sous champ de masse, là ça c'est Léon Charles qui était chef de police. Lèl rive nan DCPJ ou pral jwen yon paket informasyon e sou telefon, group, l'ajan, etc. Se sak fèd DCPJ, de dè fwa te file dèye yon richevri. Lèl rive lakay li nan delmakarant bè yon pajwen ni kote el e pandan, el nan elkasi te konan fè reynyon ansama kli e sepandan nan elkasi te apsoti nan reynyon ansama vek richevri nan delmakarant bè, freze se, e pi genye ansye konsulat, martilus, ki tap soti nan biznis li, neg yote vle kidnapè, misye kembe yon nan neg nenel kasi, yon chake figi nan bakout kouton, se kouton sa yo praljwen nan machin nenel kasi. Ok? Yori chevri kouri ki te peyi da iti, la le se domen. Le! De sepeji, otorite nan peyi da Haiti a pese wakome yo kapab, pran yu rentran sa mavel pou lvin ba eksplikasyon nan kesyon Fatoum 609, pi a esperans ki se parin Fatoum 609, ki pat jem sispan defon Fatoum 609 kap fe de zon, li te ekri organizasyon dwa moun an Republik Dominiken pou ldi, yu richevri se pese kite yo pese kite l, si yo pale vekan, pe si yo pale bloke, kesyon ete pol ki prel... promisye pou rentran sa mavel nan peyi da iti pou lvin njije, e bie sak rive se sou kont yo, pwiske imediatman yo rentran sa mavel ki ou i chevri nan peyi da iti, kap si mi persekisyon politik, se touye yo ap touye loutande, pi a esperans. E, dezyam kou ki pou fwa kompran pi a esperans, se bon jan pare nou fantom 609, apre ma sak ki te fin fèt nan del matran 2, kote Antoinette Duclet ansem avèk Diego Chal, plis pase, vè moun te moun ri, nan prè t'mache a freze se, pa mi yo yon fre ou t'chèl, rap lò. Pi a esperans prè la pres pou l'dou, se baz krashe di fe, ki te fè masak la, etan diske chef polis la li mèm, li vinil dous sak pase, se fantom se ki san mef ki fè masak la. Jusk an jounen jodi ya, jan esperans fò ansèm avèk tout ekip li nan RNDDH, yon pa jam koka soti yon rapò sou masak sa a, ki te fèt nan del matran de pep aisyen. Le yon fèt tout sa yon wè, eh, eh, Jovenel Moïse, pap tombe. E pabliye, diferans ki te genye, nan epok Jovenel Moïse te lanèk yo ta batè ansèm avèk 2004. 2004, se te toujou mèm vaib la. Mais, moun qui te prenne zam bataille, moun qui te à la tête là le Guy Philippe. Ok? C'était Guy Philippe qui était à la tête, frère, c'est ça bien aimé. Après bataille là, après bataille là, comprenn bien, sel grand moun qui rete dehors, sel gren moun yon trahi, sel gren moun yon ouais, c'est Guy Philippe. Nous clés ça. Guy Philippe explique ça tout, il était gon paquet ne sa mavel. Sak pren Gonaiv pou yo, sak pren Platon Sentral, sak voyaje, se kek lout soldat ki di, komanda na mou ransam avon. Ne gite nan sekte prive, klas politik, universite, tout al chita nan ambasade, se selman Gifilip yola ge. Kounia pe pa isye, tout chaj 2004 la, soudo ki yes li vin tombe, se selman soudo Gifilip. Me se pa selman li men gite batay. E jounen jodi ya, moun gite batay bo kote Gifilip kont Aristide. En 2004, je quatre, même côté ensemble avec toutes les Lavalas. C'est seulement Guy Philippe qui a dit ça. Faut que nous éliminions parce que c'est lui-même qui prend en amnè. C'est comme ça, ça a toujours fait dans le pays d'Haïti. Mais pas oublier, Guy Philippe c'était un policier. Guy Philippe pas rentré dans le kidnapping. Ok? Différent ensemble avec les sous Moïse. Il a dit toute gang dans le pays a rejoint Gang, dans bon. bon. le pays, il y a faut nous Dans l'époque, ça tout. Rappelez-nous, 2004, les gangs étaient dans le clan de la tout. Mais, frère, c'est so ça bien aimé. Sorti 2017 pour arriver à 2021, les politiques sectaires privées privé les gangs nous pour mener la bataille contre les Ça veut dire là, dans chaque quartier qui gagne un gang, ils ont renforcé les carrément, Ils ont un matériel, ils ont des quatre blanches pour marcher faire kidnapping. E baka la te telman fèt kle, li tskitel, le yo kidnap e 17 misyonè nan peyi d'Haïti, yo te telman bayi lanman sanjou, kat blanche moul fè salve le nan la plèn. Li tskitel, devan kamera, mikro la presse tenasyonal, li dzou kon sa, yo pa kidnap e misyonè yo, pwiske nan espas kote yo e a, yo an sekurite. E gen la jò, ki deke se ki bay gang nan pou libere moun yo, se pales Ameriken ki bay kob la, se gouvenman Haitien men, ki bay l'ajan, ki bay gang yo kob, pou te libere 17 misyoner yo pe pa Haitien. Nou kles ou sa. Dok, gade liye gang yo ansam avek le politisye. Evite l'om li men li pral zou, me ki sa bagay la teye. Ne gyo te, te kontak tem pou mote fantom 609, tegeye mwen men, tegeye le SDP. Nous fait des réunions ensemble avec Gang Ravine. Ensemble avec sans Sanjou. Nous monté Fantôme 609, nous avons des policiers, des gangs dans le temps. Nous avons fait un seul, pour nous craser, pour nous briser. Mais nous là. Ensemble, nous avons fait chaque groupe gang ça au peuple haïtien, Sans l'autre, nous avons créé des barricades parce que c'est une question de camper des barricades, c'est l'avenir. Eh bien, frères et sœurs. Toutes les âmes ont vu dans le pays. Là, on n'a pas qu'à focus sur le seul grand monde. Ou bien plusieurs groupes dans plusieurs espaces. Et chaque gang, les politiciens te fait une promesse qui pas respecté. Et là, ils sont là, ils ont marché crasé pour te piéger Jovenel Moïse. Jusqu'à ce qu'ils assassinent Jovenel. Ça, yote di dit que pas respecté parce qu'on t'a pensé que ce qui t'est passé en 1994, ce qui t'est passé 2004, c'est lui-même qui t'a appris le repasser. Non, eh eh, il pa pas passé même genre. Parce que goun lui qui a causé Moïse Jovenel Moïse t'a parlé. La population en vu l'ouvrir. Et quand quantité l'argent là, on t'a fait une question de kidnappement. Tu as perdu le contrôle. Nous sommes de déjà neuf. J'ai peur qu'on ne vienne passer nos organisations vivent ensemble. Et qu'on y a là, démonter, n'est pas aussi facile. Parce que pour démonter, il faut démonter la classe politique là tout Pour élection faite, il faut craser la base il faut craser la base politicien volée, quoi, on puisse Parce que vous ne pas fait l'autre confiance. Même si on finit par complot aujourd'hui, ils ont dit, faut qu'on y aller qu'on y Ah bon, l'autre premier ministre, pas ici pensez situation pour aller changer parce que entre y'a un crime qui fait y'a pas qu'à garder l'autre manger y'a un pas qu'à faire l'autre confiance parce que m'a connaissant qu'à faire m'a été ouais s'offer pendant que nous avons un sam avec tel par exemple pral fait moi même moi m'a connu que nous avons un m'a toujours pensé wap bam kou nan do et mais la difficile oui pour ban corrupte à corrompisse à ou faire élection pour pas ici n'a clé sous ça et quand y là deuxième exemple capable bran Question force étrangère. Les gars, ils ont fini à arranger, stabilité, yo, yo gangsterisé le pays. yo ont le pays. Parce que avant Jovenel Moïse, ou André Michel qui te dit, immédiatement Jovenel Moïse allait, le pays a commencé à fonctionner normalement. Ou bien, Stephen Benoît nous pas jamais entendu le Macron si c'est fermé ou fermé de côté. Dans le club, le Li te djou, imediatman chouvenel Moïse Ale, kitnapin nap fininet. Raple ou la tap installe kom premier ministan hotel, moun tan nan an krey. Li te djou, kitnapin nap finan vratye, tan ki yo met dam yo koke, melbliye. Si se pa radyo ak televizyon tan pase yo ke la, gen rezo sosyal yo gen sakre le achiv, de pou te fin fon deklarasyon, nap se videyo ap ou. Nou ge kote pou nou se reti videyo ap ou. Nou ge ase de device pou nou metel pou ou. Ebi pou nou tan ou. C'est ça dit, ah oui, ça dit jour et a pas de supposer des bagailles différentes. L'autre dit qu'il y a politique, ses convictions, et bien, il faut nous pa pa ouais, pas de la boucante de temps en temps, on sont à boulot de chaud. Il y a la tortue, il a de sécurité sous toutes formes, sécurité publique, économique. Et non seulement ça, tout peuple haïtien, sécurité alimentaire. peuple a pris la rienne, à la flané, gang a pris mon gamme, il et effectivement, le peuple a dans cette journée la rue toute la journée djouné la il la flané. Gang yon vrai, gang yon wanda kayo c'est une adresse Gang yon hôtel hotel na petionville, gang yon femen villa d'accueil na miso. Effectivement, c'est ça qui fait, le peuple ici. Donc, en pile menace de fait, en pile parole te parle. Yon pas qu'à faire l'autre confiance parce que ont créer une gang nan 3 à cause des quantités de quantité résistance jovenel Moïse te fait.

c'est Aïsien pour résoudre le problème. C'est au même qui promet de sécurité. Au même il ne pas mêler dans magaï comme ça. Et Canada Vin il perturbe les gangs dans le ciel. Sur la terre, dans là. Mais et après pas Aïsien d'où non lui même C'est Aïsien pour résoudre le problème. Tout a vous ça Aïsien, c'est Aïsien, c'est Aïsien. On l'airiel dit les mandais. On l'a elle dans somme elle pas de demander. L'abde Boukanté pas wall. Il y a bon parole wall qui y a pour le n'importe y a fait passer. Il y a Et non sens pour garder l'espoir. Mais c'est pas sérieux qui a qu'à régler. Cet temps il a fait passer sa feuille. Il a Ok. Eh bien, c'est là que, ce que les faits, les se la fraise est bien mais boum, OK, ils ont accepté au Kenya. Aujourd'hui, il a force Kenya. pou n'y a beaucoup force au Kenya pour les policiers kenyans kenya gen dans pays d'Haïti. Environ 400. Bon, comme étant donné qu'il y a d'autres pays qui ont vécu, qui ont vécu, qui ont vécu, qui 410 environ. Mais Pablie, c'était 2500 policiers pou nous. Il n'y a pas quand même fait une non ou est que senti ça li n'est pas bon Li pou koko plè nou? Tel mou vole, tel mou koke, tel mou pa pregle dosye peyi wè. Tel mou se zafè pa chou ap jere wè. Foske nyan pa kon mèm fin rive nan peyi da iti. Ou ki tapman de fos louni koun ya. <laughs> An pou bon kreyol se sakre lou joun koko apande prel koun ya. Ou tapman de pou fi ou joun fi ya. Ou tapman de pou prev yo bo prev. Ou tapman de pou fi fe pitit i fe pitit koun ya sakre pey chou met bagla nan dwet li. Ou tapement de pour transition, tout est président. Ou jeune pays, ya kounia. Kounia, son question de insécurité, e insécurité. E ok. Ariel Henry, pas capable, nous voulons aller. Nous avons un conseil présidentiel. Conseil présidentiel, nous avons un gouvernement. Ok, Gari est vini nous met Gari Je dis à Gary il faut aller, il faut aller, il faut changer ministre, il faut changer ministre, il faut changer ministre. Ok, Oui changer ministre. Ou Vous pas aller changer ministre, pas de problème. Ou bien dit. E pi an menm ton get ap men de fasoni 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 Pase fa fa la gen milite bagada baka konsa fasoni nyenyenyenyenyen fa E pi men ken yal la wap wakou fanyan aven I pe kon menm fin komple men wap man don lot Pe bayisyen Del vaka bousa yo Sou bwa kale pou nou fesou yo Kit se la primatur Kit se konsey presidansyel Pa go ken kote yo ap mennen nou map kliensan ma vò Ou jwen sa ou man desan ou jwen sa ou man desan Men ou gon problem Quand il y a pour faire élection, hein, on dire non, force Kenya, il, il est trop faible, il n'est pas capable, c'est militant besoin. nanjou pase yo, se ton kesyon, nou bezwen yon fos pou akompanyen la polis, se pa pou vin pren plas la polis se pou akompanyen la polis, se konsan da furel nan sevel populasyon, akompanyen la polis bo pou sa fos etreje fè nan peyi sa, kolera, viol, etc, nou pa bezwen sa men, sityasyon difisil, nou bezwen yon fos pou akompanyen la polis se sak fèn depre polisye kenyakoun yase militen apmane, lèm Militè ou vini, ou pral pran lòd nòmè la polis. <laughs> ou jwen sòm an de sòm, jwen sòm an de sòm, jwen sòm... Mè, ou gon problem an la fèn? Ou gon problem? Non, nou gon problem. Nou pa onèt. Bonjou nou pa la verite. Ki esk ki pral kwen an nou? Ki esk ap pran nou pou moun? La tchop di a iti trou de mèrd. Ni pa fòs seman wè ansama avèk kesyon salte, non? Mè se... Kakak nan sevel nou? Pado pou ekspresyon an. Se moun kap dirije nou yo, se dlo sal, se dlo santi, ki nan tet yo. Le pitit chop kapel di, nou pa intelijan, gade komande si yo apren. Ou ta pman de pou prezida ale, jiska sko arriva ansasini. Nou sot pase, anviron 3 ansama vek Ariel Henry. Misyon se te, sekurite, e pi fe eleksyon nan konbye ton nan espas 120 jou jan konstitisyon an dil. Men gade ki kantite tan a riel fe? Pat chanm ge sekirite ya. Etan diske l do, te deja ge divers disposisyon ki pran materyal ki achete pou rezout probleme sekirite ya nou pa bez reforse etranje. Apre sa se li mem ki pran le chanje lank. Apre sa le re chanje lank ebe sa le toumen chanje lank ankor. Nou gon probleme. E se la ma kompren pe pa isye, fe eleksyon nan peyi da iti, se pa le gang. Men se le politisyen. E pa gang, e pa esekiritek fe pa kagen eleksyon. Men se politisyen ook fe pa kagen eleksyon. Se pa le gang. Ay, deme mat yo di gang yo pe, gang yo pe. Deme mat yo di gang yo kraze pou entel ale, yo kraze pou entel ale. Se konsama kage la fet. Ay, gang yo menm yo manipile yo rapide. Yo gen bos, yo gen met. Ou jwen sa ou man de sa, ou jwen sa ou man de sa, e eh miye pe pa isyen bezon moun di gen konviksyon. Ti dal vol lè sa ouk nan tèt pe, ya se pan yèk seriè. Ya pregle, se batay pou kontrol lè pou vòmè. E lè peyi? E lè pe pa isye? Moun yò ap depote? Pasi si pa la? Jamayi kap vò etoun lè le, lè Etats-Unis, la Republik Dominikèn mèm. Se tèt chaje? Ou chouen kenyak ou nyò ap man don lot? Ki etasyon? Ya ba woutou? E yò ap foutou maladi pa plè yè san ot. <laughs> en tout ka, yo vnel mo, yè se te di, mèsyè, mkroke m'm nan goj nou. E pe pa isyen chuska prezen. Malge negyo ap fè tout manèf ou pa se kestyon jistis Jovenel Moïse an ba pye. Men Jovenel Moïse pa si span prouve yo kote l kouche ya. Li kroke nan gaganyo. Li son zokrete entrave. Jovenel Moïse mouri avèk tout klas politik la. Mem sou an negyo ap respire yo se de kadav gate pe pa isyen. Prefere yo pat la. An ou la ou rekone san swa tout diplom sa ou baka fon med. Prefere yo pat la. Oui, ce sont des bon cadavres qui ka dirigent le pays, ce sont des bon cadavres qui ka prennent des décisions pour nous. Ils ont senti le ici dans ce pays. là ont fou, je ne pas. Nous ne pouvons pas continuer à vider les Non, Nous ne pouvons pas continuer à vider les pour nous laver. C'est enterré pour nous enterrer pou enterre les cadavre, Parce que si ne pouvez pas aider pa le pays d'Haïti, on merde encore.